konsènan, nou pa ka pale de rekonstriksyon san nou pa pale de CIRH, ki se la Commission intérimaire pour la reconstruction d'Haïti. Èske ou menm, si w arive prezidan de la République, w ap kite CIRH la an leta, oubyen w pral fè de modifikasyon ladan l pou rann li pli efikas? Paske gen anpil moun ki di ke, bon, se yon afè de blan, se etranje sèlman k ap dirije o nivo de la CIRH, menm si ke premye minis lan se koprezidan CIRH lan. Donk, èske w ap kenbe l konsa oubyen w ap amelyore l? Bon, m kwè se yon lwa durjans ki kreye CIRH la. CIRH la, li vin lan yon moman kote Leta ayisyen efondre. Tout estrikti gouvènmantal yo, ke se swa batiman fizik yo, ke se swa 20% a 30% de fonksyonè sivil yo, fonksyonè piblik yo, ke se swa ekipman konpitè, achiv, tout kraze. Donk, ou bezwen yon enstriman ki kapab fè pwojè, ki kapab sipèvize pwojè e ki kapab al chèche finansman pou fè pwogram, plan e pwojè. Leta ayisyen kounye a, li afebli, li pa ka fè travay sa a. Kounye a, avan ke gouvènman an t al mande kòb sa a lan Nasyonzini oprè de tout bayè de fon yo, gen yon gran kanpay de medyatizasyon ki te fèt pou montre ke se yon gouvènman ki kowonpi, fò yo pa ba l kòb, etsetera. E tout peyi sa yo, yo pran desizyon ke dabò yo pral pase pa ONG yo, e answit ke pou ke lajan an gon sèten transparans ladan e gen de mezi anti-koripsyon ki pran, ke yo pral fè mèt kò veye kò, yo pral fè ke chak peyi donatè ki bay 100 milyon dola oubyen ki anile de dèt pou 100 ou 200 milyon dola, patisipe pou ke yo si ke ajans sa a, li pral odesi de tou soupson. Kounye a, pou mete de pwosedi de transparans e de lit anti-koripsyon, yo vin gonfle CIRH la avèk yon pakèt moun. Yo mete yon 36 moun ladan. Li difisil pou reyini yo paske se de moun ki soti nan divè peyi, an Ewòp, an Amerik Latin, Ozetazini. Li yon ti jan difisil pou l derape, men m kwè ke yon fwa yo fin mete nòm sa yo, estanda yo, yon fwa yo fè transparans sa a, m panse ke machin nan pral pi leje. Èske mwen gen enterè retire li? Non, m pa gen enterè retire li, piske si se li k bay entènasyonal la konfyans pou ke yo mete resous ladan, m panse ke li bon. Men, kòm se 18 mwa ke l ap pran, e ke an novanm li sanse fini, e ke gon ajans nasyonal ki pral ranplase l e ke etranje yo p ap ladan l, byen ke estanda yo, pwosedi yo ap rete, m panse ke nou kapab kontinye avèk yon ajans nasyonal ki se yon bra egzekitif de Leta, san ke l pa ranplase Leta. Gen yon danje ke li ranplase Leta. Paske, yon fwa ke l ap mache byen, pèsonn p ap anvi al chanje li, e ou konnen ke gon kilti enstitisyonèl ki fè ke enstitisyon yo vle repwodui tèt yo. M panse ke yonn nan pi gwo travay pou CIRH la ta fè, oubyen ke mwen menm mwen ta dirije pou l ta fè, se ke tout pwojè yo ta gen de gwo konpozant ladan yo. Yon konpozant de gestion de risque et désastre, piske lanati a pral fatige nou pandan rès tan ke nou rete la, omwen mwen menm, pandan ke m ap viv lan. E dezyèmman, yon konpozant de renforcement de l'État. Fòk tout pwojè yo gen yon konpozant de renforcement de l'État, paske se yon Leta fèb ke nou genyen, e tout moun, ke l sektè prive, ke l ONG, ke l entènasyonal, bezwen yon Leta fò la. Antanke kandida, ou gen yon plan nasyonal pou devlòpman? Paske nou wè pwogram ke w prezante a sou entènèt, nan jounal, eksetera. Men sepandan, CRH la li menm, li genyen yon miryad de pwojè ke l dèyè kòb pou yo, sa l jwenn kòb, sa l poko jwenn kòb. Kijan w pral negosye entènasyonal la pou amonize plan de devlòpman nasyonal ke w genyen an avèk sopoudraj pwojè sa k ap fèt la? Bon, mwen panse ke efektivman, gouvèneman an, sosyete sivil la, sektè prive a, te mete tèt yo ansanm pou yo pwodui, sektè entènasyonal la tou, pou yo pwodui evalyasyon pòs-dezas la. E se evalyasyon pòs-dezas la, avèk yon plan de vision de l'avenir ki mennen a angajman entènasyonal la sur les 10 milliards de dollars promis. Te mete tèt yo ansanm pou yo pwodui, sektè entènasyonal la tou, pou yo pwodui evalyasyon pòs-dezas la. E se evalyasyon pòs-dezas la, avèk on plan de vision de l'avenir ki mennen a angajman entènasyonal la sur les 10 milliards de dollars promis. Fò m di tou ke tout moun ke nou konsilte, sitou de moun ki te travay nan sitiyasyon pòs-dezas, yo di nou ke si nou jwenn 30% de lajan sa a, se yon siksè. Bon, pa gen pwoblèm, se diplomasi nou an, se diplomasi prezidansyèl lan ki pral fè ke nou kapab jwenn plis ke 30%. Nou genyen de vi e de pozisyon kòm prezidan ki pa diferan oubyen ki pa an kontradiksyon avèk pozisyon entènasyonal la. Pa egzanp, nou vle rekipere souverènte nasyonal nou. Nou gen yon MINUSTAH ki la depi 6 an, a rezon de 500 milyon dola pa ane minimòm, sa fè 3 milya de dola. M pa panse ke entènasyonal la anvi kontinye peye tout kòb sa a pou les années à venir. M panse ke fòk gon prezidans ki ase fò, ki negosye avèk entènasyonal la sou retrè MINUSTAH a. Dabò pou ke MINUSTAH fin fòme polis lan avèk tout enstans anndan polis la, de brigad anti-koripsyon, de brigad anti-dwòg, de brigad anti-emeut, de lit kont la dwòg, tout bagay sa yo, e pou ke nou kapab gradyèlman retire MINUSTAH. Mwen m panse ke sou 3 ou 4 an, anndan manda a, MINUSTAH ta fèt pou ale, menm si ta genyen yon asistans teknik ki rete pou ke lapolis la pèfeksyone, e m panse ke fòk gen anpil bous detid ki bay pou al pèfeksyone kad polis lan pou ke polis lan vrèman pran sitiyasyon sekiritè la an men. Selon konstitisyon an, prezidan de la Repiblik la, li pa kontab dè deniye piblik. Sepandan, dènyèman, yo wè ke prezidan Préval enplike dirèkteman nan depans piblik, oubyen nan prepare bidjè, oubyen nan dekese fon. Èske w ap kontinye sou lanse sa a, sou prezidan? Bon, mwen menm mwen pa panse ke w ap jwenn siyati oken prezidan nan preparasyon oubyen nan dekesman fon. Jan konstitisyon an ye la a, li di w ke se gouvènman an, se premye minis lan ki genyen aparèy leta lan men ni, sof ke li bay prezidan an yon veto. Prezidan an gon siyati pou l bay sou tout arete yo, sou tout lwa yo, sou tout dokiman ofisyèl yo, trete, konvansyon, etsetera. Donk, ou pral jwenn ke prezidan an enplike lan bidjè a tou, paske kòm bidjè a se yon lwa, e se li ki pou siyen lwa a, li gon pouvwa de negosyasyon avèk plim ni an. Kounye a, ou pa ka mande tou yon prezidan ki fè yon kanpay nasyonal lan tout rekwen peyi an pou lè l rive o pouvwa epi li remèt yon premye minis oubyen yon gouvèneman ki pral fè yon lòt pwogram ke sa ke li defann devan lanasyon an, sa yo ba l lejitimite pou l al defann nan. Donk gon negosyasyon ki pral fèt ant prezidan e premye minis, ant prezidan e palman pou depans piblik yo ale dirèkteman sou pwogram ke prezidan t al defann devan lanasyon. Ou pale de MINUSTAH resaman, ou di ke 3 ou 4 an apre ou fin eli, gon retrè ki ta sipoze kòmanse fèt de la MINUSTAH. Kesyon, Mesye Voltaire, les forces armées d'Haïti ou l'armée d'Haïti, retour pour ou contre? Bon, m ap di w, konstitisyon an di ke gen 2 fòs piblik. Gen lame Dayiti, gen lapolis. Mwen menm, m pa genyen, o pwennvi ideyolojik, okenn pwoblèm avèk 2 fòs sa yo, ni avèk lame, ni avèk lapolis. Sof ke mwen menm, mwen wè ke polis nou an, li pa ekipe, pitit li ap viv nan bidonvil, gen defwa pitit la pa edike, yo pa gen mwayen kominikasyon, lapolis la pa tire, gen defwa lapolis la pa gen zam. Donk, anvan ke m ta panse al mete sou pye lame Dayiti, m t ap ekipe polis mwen an, m t ap fè ke polis lan vin anfòm. Dotan plis ke mwen menm, mwen gen ase laj pou ke m te wè kijan lame Dayiti te fonksyone. Lame Dayiti, se lapolis ke l te fè. Epi l te fè de trafik denfliyans e de lòt trafik. Men se lapolis ke l te fè. Mwen menm mwen patizan pou ke anndan polis la nou gen de inite militarize. Menm jan a Costa Rica. M panse ke fò n gen bato, fò n gen elikoptè, fò n ekipe de brigad anndan lapolis lan pou ke y al konbat le crime organisé, pou y al konbat gang. Men a la long, lè nou kòmanse ekipe polis lan e ke polis la, m ta di w, fonksyonèl vreman, nou kapab panse a lame Dayiti. Èske w ta prefere yon polis militè plito oubyen yon lame apa pou okipe de fwontyè e de lapolis pou sa k ap pase anndan peyi an? Mwen menm m panse ke lapolis e petèt yon inite de gendarmerie anndan lapolis lan. Alò, kandida Leslie Voltaire, yon kesyon kanmenm trè enpòtan, se kesyon rekonstriksyon, kesyon moun ki anba tant yo, talè te soulve sa d'entrée de jeu. Èske ou menm ou gen yon politik trè klè pou kapab soti moun yo anba tant lan ase rapidman si w eli prezidan de la Repiblik, Leslie Voltaire? Wi, m panse ke estrateji pou soti moun yo anba tant lan, se dabò verifye ki kay ki vyab yo. Travo piblik, li fòme 500 enjenyè ki kapab evalye kay ki vyab yo, kay ki merite konsolidasyon yo, kay ki merite ke yo demoli yo. Nan statistik ke m wè yo, gen 40 pousan de kay ke w mete, ke travo piblik mete yon siy vè sou yo. Sa vle di ke yo vyab. 40 pousan. Si nou pran 1 milyon edmi de moun ki anba tant yo, sa fè 600 mil moun ou kapab deja remete lakay yo. Gen 30 pousan de kay ki gen yon so jòn sou yo. 30 pousan sa, sa fè apeprè 450 mil moun. Si ou bay chak famiy antre 1500 dola ameriken e 3500 dola ameriken, plis yon asistans teknik, ou kapab konsolide kay sa yo pou ke yo kapab sipòte tranblemanntè la. Sa fè 600 mil plis 450 mil, sa fè 1 milyon 50 mil moun ke w ka retire anba tant yo. Kounye a, ap rete w apeprè 400 mil. Nan 400 mil la, ou genyen de moun ki te gen kay yo, men kay yo kraze. Men kay sa yo, gen de fwa se fèmye yo ye, oubyen lokatè. Donk moun nan li menm, li pito rete anba tant lan, li pa peye fèmaj la, olye ke l ale nan kay lan. E kay sa yo, lè se pwopriyetè ke yo ye, ou gen dwa netwaye teren yo e mete yon abri pwovizwa. ONG yo genyen apeprè 120 mil abri pwovizwa ke yo di ke yo gen kòb pou yo, kankou Lakwa Wouj, kankou World Vision, kankou Food for the Poor, men yo pa gen teren pou yo. Donk, gen yon 10 pousan ke w ka mete la. Gen yon rès 20 pousan, ki se apeprè 200 mil moun, ke se de moun ki t ap dòmi anba galri, se de moun ki sanzabri ke yo te ye, e ke tranblemanntè lan fè ke yo jwenn yon espas, swa lan plas piblik, swa lan lekòl Sen Lwi, swa lan teren vid tankou Kara 2, etsetera. E moun sa yo fò w jwenn yon lòt solisyon pou yo. Solisyon ke w ka jwenn pou yo a, se lan zòn dekstansyon irbèn de Pòtoprens yo, kankou zòn nò ant Bon Repo e Lafito, zòn sid ant Gresye e Leyogàn, zòn ès ant Kwadèboukè e Gantye, pou ta fè de lotisman popilè e ke ou ta ba yo de teren avèk aksè a kredi pou yo ka konstwi kay yo. Men dabò, yon abri pwovizwa, piske ONG yo genyen abri pwovizwa ke yo kapab mete. Kounye a, fò fè yon vast pwogram de aksè o kredi o lojman pou ke tout moun ki ta vle vin pwopriyetè kapab vin pwopriyetè, paske li pa, ou pa ka kreye yon stabilite lè w gen yon vil ki a 70 pousan de lokatè. Mwen menm, yonn nan pwogram ke m ta renmen swiv antan ke urbanist e architect, se ke m ta ka transfòme vil nou yo de vil de lokatè an vil de pwopriyetè. M pa di fò pa gen lokatè, men pwopòsyon an m t ap envèse l. Kounye a w gen 70 pousan de lokatè ou fèmye e 30 pousan de pwopriyetè. M ta renmen fè yon vil de 70 pousan de pwopriyetè e 30 pousan de lokatè.